Men jaden ke nou kòmanse depi fen jen. Fen jen nou kòmanse jaden sa, donk se jis pou di ke nou ap anvwaye, n ap voye anpil ankourajman pou nos cultivateurs en Haïti ki dakò avèk, en fait, cette idée de mettre, pou yo mete men yo nan tè a, paske si yon moun bezwen pwogrese, se nan tè la, se nan tè la pou pwogrese. Lè m di sa, mwen di sa paske an konesans de, e sa m ta rele fè, an konesans de koz, de fè akonpli. Mwen menm, avan ke m te mete men m nan tè sa, tè sa, nou ka wè kòman ke l te ye. Men kounye an, mwen genyen de gwo jeyan, m ta rele eggplant ke yo di mo a an anglè, men yo rele li berejèn, berejèn. Mezanmi, eskize mwen. Paske m nan peyi a yon ti jan lontan, donk sa k fè, dèfwa mo yo konn echape w, men pa bliye w bliye, ou se Ayisyen. Gade tomat, tomat yo kòmanse ap mi. E si m ta montre nou, se kòmsi m ta di w yon chan de tomat. Ou konprann mwen? Yon pakèt tomat. Sa se pwa lyann. E nou gen pwa k ap mi, nou gen pye pwa kongo ki la tou, mezanmi. Donk, nou ka wè, e se yon pleyad de, an fèt, de bagay. M sot retire de gwo tomat la. Madanm nan sezi dèske li wè tomat sa yo. Tomat yo se de tomat jeyan. Ou konprann mwen? Ban m apwoche pou m ka montre moun yo sa n ap di a. Se pa de bagay ke nou ap fasone, se pa pou di w kòmsi m ta di w se de la politique. Non, nous ne faisons pas de la politique. Nous essayons de porter notre appui au programme du gouvernement ki, an fèt, ap ede Ayisyen sòti nan eta, nan boubye kote ke yo ye a. Bon, si n ap pran le ka, n ap gade, gade yon tomat, li jòn, pa vre? Tomat sa a li jòn, men gwosè l. Wè? Gade, ban m montre l la. Wè? Si mwen te ka wè l la, m t ap montre, wè? Men tomat yo, wè? Men tomat yo, fèy pwa yon ti jan bare. Bon, e pa sa sèlman ki genyen, gade pou wè. Tout tomat ki gen la, se de jeyan tomat. Donk, men pwa k ap mi. Sa a se yon pye pwa, ou poko wè anyen. Sa se yon ti pye pwa ki, anfèt, bay tout grenn sa. Ou wè bèl pwa, yon pwa ki vann trè chè. W ap gade, ou wè, yon pwa ki vann trè chè. Bon, m pral nan chan pwa pou m montre nou. Kounye a, se nan chan tomat mwen ye. Se nan chan tomat. Pou m di nou, mezanmi, yon ti kras tè, yon ti bout tè konsa, valè tomat ke m fè la, men piman, men piman, m ap montre nou, men fwi piman, men piman, men piman, se pa fake. Ou konprann, m manyen ak men pou m ka montre nou. Pa di desen, gen moun k ap di w, a, sa se desen. Ok, se pa desen, sa se verite, se yon verite akiz. E fèt, men pòm, men berejèn, ou konprann ki stil ap pouse de lòt, ou konprann mwen, men yon ti piti ki stil ap pouse, ou konprann mwen, k ap voye monte. Mwen menm, anfèt, mwen kontan. Mwen kontan paske lè w mete men w dan latè, Bondye kontan ansanm avè w paske se Bondye ki fè latè. A, men madanm nan ap pote yon ti tomat ban mwen. So, madanm nan pa vle m filme l non, men l ap pote yon ti tomat ban mwen nan tomat ke m fèk sot ba li a la. M ap manje l avèk yon plezi. Oh, berejèn kri. Madanm nan pote yon ti berejèn, yon ti moso berejèn kri ban mwen avèk tomat, m ap mete l nan bouch mwen. Bagay sa bon, hein? Berejèn kri avèk tomat. Bon bagay. Bon vejetab. Mete l ankò, madanm. Mèsi bokou. Bagay sa bon menm. A e fwi jaden m ke Bondye ban m gras. Mèsi. Bon, kounye a m ap montre nou pwa yo. Men pwa yo, mezanmi. E pa pale nou t ap pale met la. Nou va retire pou nou montre moun yo. Men pye pwa, pwa ap mi. Ou konprann? Men tout pwa yo, pwa yo ap mi. So nou pral retire pwa yo la. Men pwa yo, pwa yo ap mi. Men chan pwa a, mezanmi. E pa pale, n ap pale met la. Nou genyen de bagay pou nou montre w. Bon. Nou gen yon squash la. Sa yo rele joumou an Ayiti. Men ni. Bon, sa yo rele, kòman yo rele l ankò, madanm? Ban m ti non an non. Zucchini. Bon, Zoukini, m ap montre w yon jeyan zoukini ki gen nan jaden an. Men ni, men la. Men la, si w ka wè. M ap filme l pou ou, si w ka wè l. M panse ke w ka wè l la. Donk, men jeyan zoukini an. Men ni, men la, men la. Pouse la. Te gen youn ki te ban nou 2 gwo zoukini, men la, men l ap pouse yon lòt ankò, men l gentan pouse yon gwo letan la. Yon gwo la, si w te ka wè l, mezanmi, men gwo a la, nan fant janm ni la, donk, ki trè byen, men yon lòt piti ankò l ap pouse la. Donk, se yon bagay ki trè peyan lè w fè jaden. Lè w fè jaden, li trè peyan. Kisa l fè? Li pote a ou menm yon asirans, li fè w gen kè kontan, li fè w kòmsi m ta di w. Alò, fè jaden, se yon amou li ye ke w devlope e pou bagay ke Bondye mete a dispozisyon w. Donk, vwasi, e tout jaden an. Sonje ke m te montre w valè epina ke n te pran, e tout sa yo, tout se pwa. Ou konprann, tout se pwa, mezanmi. Donk, nou pral fè sa, nou pral keyi pwa yo, nou pral pran pwa yo nan tè a, nou pral pran pwa yo, men tout pwa yo la, mezanmi, men yo, men yo, men yo, trè bèl, trè bèl, trè bèl, trè joli, trè joli. Donk, lè n fin pran tout pwa yo, epi nou pral montre moun yo efektivman, men zoukini an m ap montre w la, men pwa yo la, ou konprann. Men nou la, donk, se, ofèt, pou vous encourager, et on ne nous a pas payé, yo pa peye nou pou sa n ap fè a, e nou pa bezwen tou, kòmsi n ta di w pou moun panse ke se akoz ke nou fanatik, non, n ap fè l par amour nou pour notre pays, par amour nou pour la terre ke Bondye fè nou an. Dayè se nan tè nou soti. Bon, pwa sa a genlè on ti jan bare la pou n pa ka wè. Jeyan tomat ke m pral pran la, m genlè ap tou retire l nan zòn sa a. Oh my God, m pa menm ka wè anba. M genlè ap tou retire tomat sa a pou m montre moun. Ou konprann mwen? Jeyan tomat sa a. M pa konn si men m ladann. Èske men m ladann? Wi, men m ladann. Se yon jeyan tomat. E m ap pran ni. Oh, wè. Kaw, m kase l. Men ni, men jeyan. Ok? Se yon jeyan tomat. Wè li? Se yon jeyan tomat, men tomat la. Men tomat la, men jeyan tomat la. Ou konprann mwen? Epi, donk, n ap mete l a dispozisyon de moun pou yo ka wè. Men yon lòt jeyan ankò bò kote l. Donk, se de jeyan tomat ke nous avons ici. Donk, ça nous a plu. Sa fè kè n kontan paske lè w travay, fò w rekòlte. Bondye sa, Bondye sa mèveye. Li pa mèveye paske l ban nou manje pou n manje. Li mèveye paske l se yon Bondye fidèl. Li mèveye paske li konpletif a li menm. Li mèveye paske se li menm ki fè nou, menm si l met grenn nan nan tè a, li te gen dwa pa leve, men e Bondye ki fè l leve, e se Bondye ki fè l donnen. E nou menm sèlman, travay nou gen pou n fè, awoze l sèlman. Se menm jan avèk levanjil. Nou sèlman aksepte le sacrifice du calvaire, nou sèlman aksepte ke le Seyè Jezi te vini an chè, li viv pami nou, li mouri, li aksepte, li rantre dan lanmò, epi pou l kapab ban nou lavi, e kounye an lè l rantre nan lanmò, sa vle di ke e kòmsi n ta di yon sid ki rantre dan latè, kounye an li vin kapab sove tout limanite. Men avan lè l te an nòm, li potko kapab, e pa kapab li potko kapab fè non, le plan de Dieu n'était pas pou lòske l te vin dan lachè pou tout bagay te rantre, te akonpli. Fò l te monte lakwa, epi pou tout bagay akonpli par sa mort, ou konprann mwen, epi kounye an lè l plante, kounye an li ka gen, ou pa wè lè Jezi te rive, pa egzanp, lè Jezi rive a Kapènawoum, l ap geri de twa moun. Men sepandan, lòske Jezi rantre dan lamò, e kounye an le Sentespri resisite li, resisite kò li, e kounye an li monte al chita a la dwat di Pè, li kanpe a la dwat di Pè, mentnan l ap entèsede pou nou. Se Jezi mentnan li kapab geri tout limanite, tout sa k egziste. Jezi sa kounye an se li menm ki geri tout bagay nèt. Ke se malad, men w malad se an Ayiti, ou malad an Frans, ou malad an Bèljik, ou malad an Arabi Saoudit, ou malad nan Oseyani, eksetera. Nan kèlkeswa kontinan malad la ye a, an en enstan, menm kote a, depi w ouvè bouch ou, ou pale, ou mande, ou resevwa. Mèsi bokou dèske nou t ap swiv ansanm avè m. Se yon ti twonson, yon ti mòso, yon ti espas, jis pou n di nou, pou nou ankouraje nou, mes frères et sœurs haïtiens, et que jardin très rapporté. Donk, lagrikilti se youn nan bagay ki devlope peyi. Paske san lagrikilti, yon peyi pa ka pale de devlopman. Menm si w te gen zam nikleyè, ou wè peyi ki gen gwo zam nikleyè yo, yo gen zam nikleyè men yo pa gen manje pou yo manje. Depi yo grangou, fò yo mande kote pou yo manje a, kote pou yo manje a, yo ka fè presyon sou li, men sepandan yo pa gen manje pou yo manje. Se moun ki fè manje, ki bay moun manje. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse, ke Bondye chanje kè nou, Ayisyen, ann ini nou youn ak lòt, renmen youn ak lòt, epi plante, epi n ap rekòlte. Sonje ke se premye ti bagay ke nou te ekri an 2010, plante, n ap rekòlte. Ke Bondye beni nou, e tchaw tchaw, à bientôt, bye bye. Regardez le jardin avant de partir. Ok, m ap fè yon, m ap fè yon, m ap eseye wè si m te ka fè yon zooming. Ok. An montre nou. Zanmi, eni. Zanmi, eni. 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 M swete ke nou wè byen. Ok. E sa se tout pwa. E lè m fin fè pwa, m ap montre nou ni. Mezanmi, men ni, men ni, men ni. E pa yon sèl kote m kanpe, men ni mezanmi. Nou wè li. Ok. So, sa se jaden an. E mèsi dèske n t ap swiv. M ap kite ti rès la pou fen an. Babay.